Gade videyo sa jiska lafen pou kapab wè kòman l ap fini. Se te mesye sa, se yon nèg ki gen anpil lajan, men li degize li yon fason pou l wè kiyès moun li gen bon kè ki kapab travay nan antrepriz ke l posede. Li pran pòz li abiye tankou yon mandyan, l ap mache mande tout moun ke l kwaze sou chemen l ke li grangou ke pou yo ta ba l ti manje. Li kwaze mesye sa l mande mesye a ti manje. Mesye a vrèman pale lèd ansanm avèk li, li menm di l, poukisa se mande ou chwazi, poukisa w pa chwazi yon lòt bagay pou fè? Waw! Mesye a vrèman twouble, li vire do l li ale, l al gad pou l wè èske l kapab jwenn yon lòt moun. Mezanmi ede tout moun ou wè ki vin sou chemen w, si w genyen. Pa meprize moun, pito w di moun nan w pa genyen. Li jwenn dam sa li menm k ap ba li devan lakay li, li di dam nan, depi m maten mwen grangou, m bezwen ti manje pou m manje, èske w kapab ban m ti manje lakay ou a? Dam nan pa menm okipe l, dam nan pale lèd ansanm avèk li, li kanpe, l ap swiv sa k ap fèt la. Jiskaske mesye a oblije vire do li ale paske dam nan pale lèd ansanm avèk li. Waw! Pa bliye m di w mesye a se yon chèf antrepriz ke l ye kisa l bezwen? Li bezwen moun ki pou travay nan konpayi li a men l jis bezwen moun ki gen bon kè. Epi lè l rive kot misye l wè misye kanpe nan telefòn li di mesye a depi maten m ap mache m gen plizyè jou m pa manje m bezwen moun pou ban m yon ti manje silvouplè èske w kapab ede m? Mesye a di m pa genyen m pa genyen. Al gad pi devan pou wè si w pa gen yon lòt moun ba ou. Epi misye li menm gade, li gade mesye avèk yon repiyans, epi l ap fè ti travay li. Epi vrèman te gon dam ki te kanpe lòt bò a k t ap swiv mesye a, sa mesye a t ap fè, kòman mesye a t ap mande, men l rele mesye a pou l mande mesye a kisa l gen bezwen. Epi vrèman vre, lè l rive, dam nan poze l kesyon, dam nan di, mwen wè w la depi maten w ap pale avèk moun, m ta renmen konn ki pwoblèm ke w genyen. Mesye a reponn li di, depi kèlke jou mwen pa manje, mwen bezwen kèlke moun ki kapab reponn avèk ban m ti manje pou m manje, pou m wè si m kapab soulaje tèt mwen. Waw, paske m gen plizyè jou mwen pa manje, m ap mache nan zòn nan mande moun manje, moun yo pa chwazi ban m manje, e m vrèman grangou, m vrèman grangou. Epi dam nan di, oke, pa gen pwoblèm, m pral gade lakay la, kisa nou genyen e pou n wè si nou kapab ede w. Li vrèman vre, li fè mesye a rantre anndan, epi li menm li al chache pou l wè kisa kay la genyen ki kapab ofri mesye a. Vwala ke se yo de dam nan ki nan kay la, epi dam nan pa lòt dam nan parèt, li di bon, sa mesye sa bezwen. Epi dam nan di l bon, ou konnen ke mesye sa vrèman grangou, li bezwen ti manje pou l manje, èske nou kapab ba li? Lòt dam nan di, ou konnen nou pa gen anpil, bon, kòm s on moun ki dan le bezwen, pa gen pwoblèm, ann al ba li l. Epi vrèman vre, medam yo rantre anndan kay la, y al gade kisa kay la genyen pou yo kapab ofri mesye a. Nou menm k ap gad videyo sa, m ta renmen nou gade videyo a jiska lafen e pataje l o maksimòm, e pou nou kapab wè lè w fè yon byen, kòman byen sa l ap gen rekonpans dèyè l, paske yon byen p ap janm pèdi. Epi vrèman, moun yo, yo pote manje a ba mesye a, e mesye a li menm, li toujou mete li sou fòm yon mandyan pou l wè kòman moun yo ap resevwa l. Epi li pran manje a, li manje manje a tankou yon moun ki te vrèman dan le bezwen. Tankou yon moun ki te vrèman dan le bezwen, li chita, l ap manje manje a. Epi medam yo, yo te fè sa yo t ap fè avèk tout kè yo vrèman, epi mesye a fin manje, mesye a di yo yon gran mèsi. Epi mesye a di nou vrèman soulaje m paske m te vrèman grangou la m pa konn kòman m ta pral retounen lakay mwen. Epi l gade yo li di kòman nou rele? Epi medam yo vrèman youn gad lòt yo chak bay non pa yo. Epi l di oke pa gen pwoblèm. Ebyen misye li menm li fin manje li fin pale avèk medam yo li vire li ale. Waw! Silvouplè nou menm kap gad video sa pataje l o maksimòm fè byen toutotan w kapab fè l nan vi an paske yon byen pap janm pèdi. Aprè 3 jou mesye a li menm li abiye li l moute bèl machin ke l genyen pou l kapab al vizite moun yo pou l al bay moun yo yon sipriz. Waw! Lè w fè yon byen nan vi sa rekonpans ou dèyè. Epi vrèman, lè mesye a abiye, bèl kostim ni, bèl machin ni, li depoze machin nan devan, epi li parèt nan kay la, epi de medam yo parèt. De medam yo pa menm konn si se mesye a ki t ap mande yo a paske vizaj sa a parèt enkoni. Mesye a di nou pa rekonèt mwen non? Yo di non. Mesye a di se mwen menm ke nou te bay ti manje a dènyeman an. Waww! Ebyen, m ap fè nou konnen ke mwen se yon chèf antrepriz. Mwen pa t yon mandyan vrèman. Men m te jis bezwen moun ki te pou travay nan konpayi m nan, men m te bezwen moun ki gen bon kè. Men lè m t ap mache nan zòn nan, m pa t janm ka jwenn moun ki te kapab resevwa mwen. Ebyen, se nan mezon sa a ki te resevwa m, ki te ban m sa ke m t ap chache a. M pa t yon mandyan vrèman, men m te jis vle l. Men apati de jodi an, m ap pran nou toulede, nou pral travay avèk mwen nan konpayi m nan, paske se jan de moun sa yo ke m bezwen pou travay nan konpayi m nan. Epi mesye a li menm ki te pote yon ti kòb pou moun yo, li fouye men nan pòch li, li pran kòb la. Aprè sa, li ba yo kat li, l di pou nou kapab rele m, n ap pran randevou ki kote pou n kwaze. Li ba yo kòb la, aprè sa l pral ba yo kat de vizit yo. Nou menm k ap gad videyo sa, silvouplè, ede yon moun toutotan w kapab ede l, paske w pa janm konnen kisa ki kache aprè moun ke w fin ede a. Èske nou wè moun ke yo te mande avan ki anpil rekonpans ke yo pèdi? Fè byen toutan w kapab, paske yon byen p ap janm pèdi. Se te Le Grand Darius. Pataje ti videyo sa o maksimòm. N ap rewè nan yon lòt videyo. Tchao!